Nou gen avè nou Luckson Celestin, e tout moun konnen sou non Kayiman, a ki n ap di l bonswa. Bonswa Kayiman. Bonswa, kòman w ye? Anfòm? Bon, Kayiman, sa fè lontan e nou pa gen chans pale. Men jounen jodi a ou sou Mon Info 509, medya an liy. Se yon plezi pou nou fè yon ti pale avè ou jounen jodi a. Kayiman, premye bagay n ap di w, nou konnen w se moun Grann e ou leve Senmak, espesyalman Pòtay Gèp. Pale nou a ki laj ou te kòmanse jwe foutbòl? E m ap salye tout moun 509. E Kayiman se yon nèg ki soti sou komin Grann Salin jodi a, men se nèg Latapi. E yon fanmi Celestin. Kwè se anpil moun ki konn fanmi Celestin sa, pase fanmi sa fè anpil bagay nan jwèt sa. Sitou m gen kouzen m ki te jwè Tanpèt, yo rele Marc Antoine Celestin. E m ap jwe foutbòl depi 11, 12 an lakay mwen. Pase se pa Senmak m vin konn jwe boul. Depi lakay mwen, m te gen ekip mwen, m te konn ap jwe pou li chak lè vakans. Ok. Men Kayiman, ou pa t gen chans pase nan lekòl foutbòl? Non. Fanmi an, m pa konn pou ansyen yo, men fanmi sa, m pa kwè se moun ki pase nan lekòl foutbòl. Se yon don. Ok. E Kayiman, a ki laj ou kòmanse jwe pou Dynamite de Saint-Marc? M kòmanse jwe pou Junior Dynamite avèk 17 an. Men pou Senior Dynamite, m kòmanse jwe avèk 19 an. Ok. Men Kayiman, ki ane ou fèt? Ann bay dat nesans ou konplè e pou moun k ap gen chans pou ki gade w la e moun k ap tande w yo. M fèt 7 desanm 81. 81. Di la ou nan 30, ou nan 39 an. 39 an la. Ok. Kayiman marye oubyen Kayiman pa marye? Pa marye? Wi, Kayiman marye. Kayiman apèn gen 1 an kèlke mwa la. Kayiman gen pitit? Kayiman gen 2 pitit. M pral gen yon twazyèm pase madanm mwen ansent. Ok. E pitit sa w genyen an fi oubyen gason? Non, 2 gason. 2 gason. Li di Kayiman gen moun pou ki ranplase l nan jwèt la e pandan Kayiman li menm li pa ta jwe foutbòl ankò. Wi, m kwè sa kanmenm pase yo renmen foutbòl. Bon, si se pou mwen menm, m pa t ap kite yo jwe foutbòl Ayiti non. Pase pou sa m wè gen nan jwèt la Ayiti nan moman la. Pou kounye a m pa t ap dakò. Se sou tan pa m nan m te ka dakò men kòm yo menm yo fè chwa yo, yo renmen foutbòl, m pa ka di yo non. Se foutbòl. M ap kite yo jwe l paske se yon bagay m te ladan l, men si se pou mwen menm, yo pa t ap ladan l. Ok. Kayiman, avan n ale pi lwen, ki spò prefere w, spò ou renmen? Apre foutbòl? Apre, bon, mwen di spò, gen foutbòl, gen baskèt, gen volebòl. Bon, m tolere baskèt paske m renmen baskèt anpil, m toujou ap gade baskèt. Ok. Kayiman, ou te kòmanse jwe nan Dynamite a 17 an, se nan ekip junior a ou te kòmanse jwe, men ki plas ou t ap jwe nan ekip sa a? Èske ou te konn fè anpil gòl pou ekip junior a? Lè m t ap jwe nan junior a, m te pi fò. Tout moun te konn ap di m te pi fò paske m te konn jwe aryè dwa. Aryè dwa. Aryè dwa. Lè sa a yo di m te pi fò. Men mwen atakan, ou konnen tout tan w ap bay gòl, tout moun se ou menm. M vin kite Dynamite. M toujou nan Dynamite, m te toujou atakan, men lè m te aryè dwa nan junior a, m te fè, m te pi fò. Ok. E kiyès ki te pwomosyon w lè w t ap jwe nan junior sa a? M gen pwomosyon m, Etzer René, m gen Dickson, m gen Claude Koffi, m gen T-Boss, m gen yon pakèt. Ok. Gen yon pakèt ki Etazini, gen sa ki Ayiti. Ok. Men, pandan w pale de Etzer René, Etzer René se yonn nan moun ki kite foutbòl trè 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 jèn, e apeprè de 23 zan. Etzer René li menm, li kite foutbòl, men pandan li kite l la, li pa jwe foutbòl ankò, men mwen li te antre nan zafè komisè match foutbòl. Ok. E Kayiman, a ki laj ou kòmanse jwe pou Senior Dynamite de Saint-Marc la? A 19 an. A 19 an. E ou chanpyon a Dynamite? Wi, m chanpyon dezyèm divizyon. M vis chanpyon e m chanpyon dezyèm divizyon. E di ou chanpyon dezyèm divizyon lane? Epòk lè Gino te la. Ok. Nou chanpyon sou Akayè, sou Akayè. Ok. Epi ou vis chanpyon avèk ekip Dynamite la. Yeah. Ok. E ki bon moman ou pase nan Dynamite de Saint-Marc, Kayiman? E bon moman m pase nan Dynamite la, se epòk m ap kite Dynamite. Dènye sezon m ap jwe pou Dynamite. Paske te gen yon ankourajman, pa t gen kòb non, men te gen yon volonte, tout nèg te anvi mete Dynamite an redifizyon, tout nèg te konsantre yo, te gon plezi. Se pi bon moman m pase nan Dynamite. Ok, Dynamite se te yon anbyans, se te yon fanmi. Dynamite bon zouti te ye. Wi. E ou fè anpil gòl pou Dynamite? M pa ka regle. Ou pa ka regle. Lè w t ap jwe nan Dynamite, kiyès ki te konn jwe nan liy atak la avè w? M te gen mwen menm epòk lè sa yo Etzer te atakan tou e Ti Bòs, kolonn frè Jilyen, Abedi yo se atakan ki menm jan avè m. Vle di ou se pwomosyon Abedi Pele? Non se pa Abedi non, yon frè l, Ti Bòs. Nèg sa yo te nan seniò a, mwen m te nan jiniò. Ok, ok, ok. Men ou pa t gen chans jwe avèk Ti Ayou nan ekip Dynamite la? Wi, m jwe a Ti Ayou anpil. Ti Ayou, Benisie, m jwe a nèg sa yo anpil. Ok, paske m raple m Benisie se te kapitèn, Ti Ayou te kapitèn. Wi, m jwe a nèg sa yo. Kiyès ki make w anndan ekip Dynamite la? Ki jwè ki make w anndan ekip Dynamite la? Kòmsi yon jwè ou te wè, ou te gen anpil.